Bonswa, bonswa, bonswa. Kòman nou ye? E DG pa w la, ki retounen pou sware a, ki pot boul cho, kraze bak. Ah, fanmi, zanmi, kòman nou ye ankò yon fwa? Mwen espere ke ba yo bon nan men nou, paske e maten an la nou fè koze. Nou fè koze maten an la. E paske maten an la, e si yon moun te pran son, ou te pran, ou te pran son, ou te pran tan ou, pou te tande m. E m pa di w rich non, men w ap gen ti bagay nan men w fonksyone. Paske e m te pote presizyon yo aklè, e sesi, m te bay boul yo, e avèk pwisans, moun Sendomeng yo pase chwa, bòlèt Real bay 46 premye lo. M te di moun Sendomeng yo, twa bòlèt moun pije Sendomeng konnen yo, m te Sendomeng tou. Gen Real, gen Nasyonal, bòlèt sa moun pa neglije yo. Bon, kounye a Nasyonal la vire, m pa konn si l tire a yon lòt lè, men Real la, m konnen moun yo p ap neglije Real la paske li prèske tire menm jan ak Florida. Ou konprann, non? E fanmi, zanmi, ki retwouve w sou videyo sa, pran san w, pran tan w, nou pral pale. Maten an la, nou bay loto 5. Nou bay loto 5, gen moun ki di kote loto 5 an DG. Pa bliye nou te gen loto tèt loto 6, kote nou gen 633 ki te afiche. Se li ki pase kòm tèt loto. Nou, yo bay 679. Pa bliye nou te gen ni 79 ni 46. Èske w konprann? Sa vle di, gen moun ki fè, ki lage tèt yo nan loto 5 ap fè loto 5. Moun ki jwe sèl maryaj ap fè maryaj. Moun ki jwe loto 3 sèlman ap fè loto 3. Sa vle di tout moun jwenn. Si yon moun ou pran san w, ou pran tan w pou w jwe maten an la, w ap genyen. Ou konprann, non? Eben, aswè a la, nou pral gade pou nou wè si nou te ka fè menm bagay la, wi, pa gen abandone. Byen petèt gen moun ki te gade videyo maten an ki pa genyen. Ou konprann, non? Gen moun ki pa genyen. Lè m di moun genyen an, e pa tout moun. M konnen se jwèt li ye, se aza li ye. W ap wè maten an, m t ap presize byen pwòp. M t ap di kijan m ka lage boul yo la, epi ou menm ou pa jwe avè m. Sa vle di se bòlèt li ye, se aza li ye. Mwen menm tou maten an la, gon moun ki detounen m, kote ke, ki ekri m, ki di DG maten an la m leve ak 37 wi. Men moun nan p ap swiv mwen non, moun nan pa konn anyen nan bay, nan videyo m konn like. Epi sa w tande a, sa w tande a m ale, e m pran 37, m pran 46, m mete tout kòb mwen nan 46, 37, twòp boul yo m kite 79. Epi 79 gwo lo pèmèt fè maryaj. Epi mwen ni m pa frape maryaj loto 5 lan non. Bon, nou konn se aza, m toujou di nou sa. Enèji an la, e n ap kiltive l pou nou kapab fonksyone. Premye boul nou gen aswè a la ki pa lòt ke 13, ke nou te genyen maten an, 13 31, nou p ap neglije l. Paske, e boul nou te genyen maten an, gen de ki soti nan yo, rete de, n ap kenbe yo. Konprann non, n ap kenbe yo. Dezyèm grenn boul ke nou genyen ki se 37 73. Pa neglije l, paske maten an la e boul sa ki fè m pa fè loto 5. Ou wè m poste, m pa poste tablo VIP an, paske m pa frape loto 5 lan nan VIP. Mwen konsa m ye. Sèlman m frape 46 la, rèd rèd, paske 46 la m te mete presizyon sou li byen. Enben ok, aswè a la m ta swete nan boul sa yo m gen, depi de soti, m tou fè maryaj la dirèk nan VIP. De grenn boul ki pi pwisan yo, yo dwe nan VIP m aswè a la. Toutfwa yo soti pou m bon. Twazyèm grenn boul ke nou genyen ki pa lòt ke 14 41. 14 41, trè bèl boul. Pa neglije jwe l fanmi m. Se aswè a la m sispèk m ka fè yon lòt lòbèy ankò. Antouka, n ap jwe an silans. Ou konprann non? E ou menm ki rive la, m toujou di nou sa, sipòte m fason nou kapab, ede m pataje l, kòmante, ou konprann non? E like, mezanmi, abòne. Epi, e katriyèm grenn boul la nou gen ki se 35 53. Epi, w ap pran boul sa yo, w ap fè maryaj, w ap fè loto 4. Sa w kapab fè a, se fè l. M pa di ou jwe tout opsyon, bòlèt pa konsa. Si se loto 3 ou renmen, ou jwe l. Si se maryaj ou renmen, ou jwe l. Si se loto 4 ou renmen, ou jwe l. Men ou pa ka jwe tout opsyon yon sèl kou. Ou konprann non? Sa w renmen an se li pou w jwe. Sa vle di menm si w tande m bay yo, se, gen moun se loto 3 sèlman ou jwe, gen moun se maryaj sèlman ou jwe, gen moun, sa vle di, pran ti boul sa yo, fè sa m di a, epi pou n pase yon bon nwit.